Bonjou, bonswa tout fanatik mwen yo, tout fanatik PLVI Production yo. Donk se yon plezi jodi a pou nou rejwenn nou e pou nou kontinye pale sou motivasyon. Nan videyo avan, nou te pale de definisyon motivasyon e tip motivasyon yo, nou te pale de motivasyon entrensèk e ekstrensèk. Nan videyo avan yo, nou te gentan pale de 4 fason ou kapab jwenn motivasyon nan tout sa w ap antreprann nan vi sa. E nou te pale de premye fason an ki se analize sitiyasyon ou ye kounye a. Dezyèm fason an se trase sitiyasyon ou swete a. Twazyèm fason an se chèche objektif ou ka reyalize. Katriyèm fason an se etabli yon plan aksyon. Epi jodi a n ap pale ansanm avèk ou de senkyèm fason pou jwenn motivasyon nan tout sa w ap antreprann nan vi sa a. Donk, senkyèm fason ou kapab jwenn motivasyon nan tout sa w ap antreprann nan vi sa a, se chak jou imajine ou reyalize objektif yo deja. Sa se yon teknik sikolojik ki vrèman efektif. Depi w gentan motive pou fè yon bagay, ebyen mantalman toujou vizyalize rezilta ou swete jwenn lan. Imajine ki enpak l ap genyen nan vi w, kisa l ap pote de pozitif pou ou. Sa ap pèmèt ou toujou rete fokis pou sa kapab reyalize. Donk pa bliye, senkyèm fason pou jwenn objektif nan tout sa w ap antreprann, se chak jou imajine ou reyalize objektif la deja. E sizyèm fason ou kapab jwenn motivasyon nan tout sa w ap antreprann nan vi sa, se prepare ou pou kèk enkonvenyan. Nan nenpòt aktivite a, reyisit nan vi sa a toujou vini avèk anpil difikilte. Se pou sa, sikolojikman li enpòtan pou prepare lespri ou pou fè fas ak yo. E pa bliye pou reyisi nan vi sa a se pa yon bagay ki ase fasil. Men avèk objektif e detèminasyon, l ap kapab rive abouti. Donk, pou videyo a pa pi long, e jodi a nou pale ansanm avèk ou de senkyèm avèk sizyèm fason ou kapab jwenn motivasyon nan tout sa w ap antreprann nan vi sa a. N ap kontinye felisite chak moun ki kontinye ap felisite travay sa a, ki kontinye ap kite kesyon nan kòmantè yo, sa fè nou anpil plezi. E chak moun ki kontinye ap abòne, pataje videyo a pou l ka rive pi lwen, sa fè nou plezi anpil. Donk, mèsi anpil, se te zanmi pa w, Placide Schneider, le motivateur du moment, et bon combat dans la vie.